Hello guys, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Bon, m espere nou tout anfòm. Jan w ap gade a la, sa w ap gade la, m nan YouTube Studio. Sa vle di ke ou deja wè mwen nan YouTube. E jodi a, se vrèman yon plezi pou mwen pou m rejwenn nou sou dezyèm videyo m k ap sou chanèl sa, ki se sa ou ta dwe konnen. Kote ke jodi a m vin montre w kòman pou kache kantite abòne ou gen sou YouTube yo byen fasil. Sa pral depan si w ap itilize telefòn oubyen si w ap itilize laptop tankou jan w ap gade m nan la. Ok. Pou fè sa, premyèman, ou prale nan Chrome. Si se sou telefòn ou prale, menm jan an, menm bagay la, ou prale nan Chrome. Epi lè w rive nan Chrome, ou pral nan ba de rechèch la, w ap ekri youtube.com. Kòm etan done mwen menm se sou laptop m ye, m deja gen, si w ap gade la, w ap wè ikon YouTube la, li deja la. M ap just klike sou li pou m ouvri l. Ok. Nòmalman, si w sou laptop, l ap monte konsa. E si w sou telefòn tou, l ap monte konsa. Ou prale, si w sou telefòn, ou prale nan 3 pwen ki adwat la la. W ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, ou pral mete li sou vèsyon òdinatè. Nòmalman, lè w mete li sou vèsyon òdinatè, l ap monte konsa. Ok, otomatikman ou fin rive la, ou fin mete telefòn ou sou vèsyon òdinatè. Ou prale la nan ikon foto pwofil YouTube ou a, w ap klike sou li. Ok, lè w fin klike sou li, ou prale nòmalman, w ap ouvri YouTube Studio. Ok. YouTube Studio. Apre sa, apre w fin rive nan YouTube Studio, ou prale la agoch, sou bò goch la la. Ok, sou bò goch la la, w ap wè kote ki paramèt, ki gen siy paramèt la, w ap klike sou li. Ok, w ap klike sou siy paramèt la. Ok, ok, nòmalman, lè w fin klike sou siy paramèt la, l ap monte konsa. Epi la w ap klike sou chèn. Ok, lè w fin klike sou chèn, ou prale la, w ap klike sou paramèt avanse. Ok, lè ou fin klike sou paramèt avanse, w ap pase men w sou souri an. Oubyen si se sou telefòn nan, w ap pase dwèt ou de anba, anba vè le wo, epi w ap monte. Epi lè w rive la, w ap wè kote yo di w afficher le nombre d'abonnés à ma chaîne. W ap just ale la, w ap klike la pou dekwoche l. W ap just klike la, w dekwoche l. Otomatikman w dekwoche l, nòmalman, w ap wè nòmalman, e tout abòne YouTube ou yo, yo kache. Ok. Nòmalman, depi w fin dekwoche l, lè w fin dekwoche l, epi w ap desann la, e vè ladwat, anba, kote ki make anrejistre a la, epi w ap just klike sou anrejistre. Epi otomatikman w fin klike sou anrejistre, w ap wè, nòmalman, nonb abòne w yo, yo nòmalman yo kache, kote ke pèsòn p ap gen posiblite pou yo wè yo. Ok, deja m ap di mèsi avèk ou menm ki te pran san w pou gade ti videyo sa. M panse ki vrèman enpòtan. E anpil nan nou ap renmen anpil anpil. Pataje ti videyo yo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram pou plis moun kapab wè yo. Epi pa bliye abòne avèk chanèl la, ki se sa ou ta dwe konnen, kote ke w ap gen posiblite pou aprann anpil, anpil, anpil bèl bagay e tout sa ki gen rapò avèk teknoloji. A la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo ki ap ankò pi enteresan e ke w ap plis renmen.